Gen bagay moun te ka fè mwen. M raz anpil wi lakay la, m bezwen kote m al enjoy mwen. Ah! Kòman w ye konsa? Kòman w fè bèl konsa? Nou pa konnen gon casting k ap fèt nan Igwen 16 septanm? Kilè w di? Wi, sa yo k ap fèt. 16 septanm. Nou pa te vle patisipe nan casting. Nou tou gen ki kote pou n al enjoy. Kasayòl ou di m wi? Wi. Casting 16 septanm, Igwen k ap fèt. Ou pa vle patisipe? N ap la papa, nou p ap ka rate casting sa. Ay non, m p ap rate. M p ap rate l pou anyen. Gade, moun Igwe, moun Babalo, gade, nou deja konn nouvèl la. Jedi 16 septanm nan Kreyòl Ba. Nan Kreyòl Ba Lounge, ebyen, nou pe tann tout moun nan Kreyòl Asyèt. N ap tann nou vini an foul. A 10 è di maten, nou pe tann tout moun. Èske n tande? Pa bliye non, pou n tcheke Willy Show epi pou n tcheke Oldie Sound. Sa se sou pye yo n ap mache, tande. Ki nimewo a? Ki nimewo a? Ki nimewo? Telefòn nan se 8 80 8 29. Pa bliye nimewo la, non? 8 29 483. Wi. 8 29 483 22 45. 22 45. Se sou pye la nou pral mache. Oh, nou ap mache, nou pral bay plezi. Moun Igwe yo, gade tande, nou pe tann nou tout.